bonswa tout moun. Alò, bonjou a tous si se nan maten ou pral gade ti videyo sa. Bonswa si se leswa. Jodi a nou ansanm avèk ou. M pote yon ti videyo pou nou jodi a, m pral pale nou de 5 bagay ki nòmal isit Brezil kote m ap viv. Si se te Ayiti, yo t ap pran bagay sa yo mal, yo t ap pran mal, yo te gen dwa konsidere w kòm vagabon tou, kòm moun ki pa de byen, si w te fè yo an Ayiti. Ok, san pèdi tan, m pral kòmanse ansanm avèk nou pou m di nou premye bagay la. Dede avan tou, Dede bò kote m nan, m pa konnen si Dede. M salye tout fanatik yo. Ok. Premye bagay la m te di nou san pèdi tan, paske nou pa gen tan, tan an kout nan men nou, premye bagay la ki se koup cheve. W ap viv isit Brezil, gen, m kapab di ou enpe lib nan stil ou ka pran, jan m sot di nou an, nan koup cheve w. Men pa rapò avèk Ayiti, yo te gen dwa konsidere w, a, ou se yon vagabon, gade koup li fè, gade li kite cheve l wo, li fè dread, gade fòm tchas li fè, fòm tchas sa a, o, li pa gen paran, oubyen menm paran w tou te gen dwa kouri dèyè w pa rapò avèk stil sa w genyen an. Men, isit yo pa pran sa pou anyen, ou mèt te anndan legliz menm, ou jis fè yon koup, se li ki fè w byen, se li menm ou renmen, ou renmen stil sa ou fè l, men an Ayiti, yo konsidere w tankou vagabon, ou chimè, ou pran yon lòt nivo, ou rantre nan baz kounye a ki fè w fè bagay sa. Paran w menm se gwo pwoblèm li ba ou. M pa konnen, gen Deline bò kote m, gen Dede bò kote m nan la, si li menm li gen de mo l ap plase sou premye bagay la m sot di nou an, paske se de 5 bagay m pral pale nou ki nòmal isit, ki diferan de Ayiti. M p ap tèlman di anpil bagay non pou koup la. Paske m sonje lè m te Ayiti, m te fè yon koup pou Mike, m te desann anba yo epi m kite anlè yo byen wo. Gon moun ki di, oh non, kisa w fè nan tèt ti pitit la la? Kite l lè l gran la fè koup li vle, men la, li pa, yo pa dwe fè koup sa pou li. Men isit Brezil, m wè kenpòt timoun, ti bebe yo fè koup yo vle nan tèt yo. Lè sa m te tou desann anlè a, m vin fè l menm jan sa vin anba a. Men isit Brezil, pa menm jan, ou fè kenpòt koup ou vle nan tèt pitit ou. Ok. Nimewo 2, m pral pale nou kounye a de tatouaj. Tatouaj ki, m kapab di se yon bagay nòmal isit. Moun nan li menm li gen dwa deside fè yon tatouaj sou kò l pou li rann yon omaj avèk manman l, madanm li, li fè yon bèl ti flè, li fè yon nenpòt bagay sou kò l. Dèfwa, m p ap di se yon bon bagay li ye tou non. Dèfwa ou konn jwenn moun ou pa ta panse fè l, moun ki anndan legliz tou isit genyen l, men Ayiti, yo konsidere w, jan m sot di pou koup cheve a, yo konsidere w tankou ou pa moun de byen, ou fè bagay sa, wow, ou se yon moun ki fini, gade sa w fè. Paran w ka menm, ou ka menm, si se yon timoun ou ye, ou poko gen responsablite, ou poko gen mwayen pou pran responsablite, ou responsab tèt ou, yo ka menm mete w deyò nan kay la, pa rapò avèk bagay sa oubyen poutèt bagay sa w fè sou kò w. Men isit, m ka di se yon bagay nòmal li ye. Mwen menm se sa m panse, se sa m ka di sou dezyèm bagay la, Dede li menm ki bò kote m nan, m pa konnen si l gen yon mo li menm l ap plase sou sa oubyen l ap di sou sa. Mwen menm di yon mo. Pou tatouaj la, paske m gen yon ti frè m Ayiti, li fè anpil tatouaj nan kò l. Moun yo gade l mal, yo toujou di se vakabon ki fè pil tatouaj, se bandi ki fè tatouaj nan kò. Men isit Brezil, li pa menm jan avèk Ayiti, paske moun nan gen pitit li, li tèlman renmen pitit li, li fè yon tatou pitit li sou po l. Oubyen li ka ekri non l sou po l. Yo fè sa yo vle, men Ayiti, ou pa ka fè sa. Depi w fè sa, si w se yon fanm, yo di se ou visye, ou ti bouzen, yo di tout bagay. Men isit, yo pa pran sa pou anyen. Ok, nou pral pran twazyèm bagay la kounye a. Twazyèm bagay la ki se jèn fi, jèn gason ki fimen, sa m di la, moun nan jèn aj, oubyen li lakay manman l, oubyen li lakay papa l toujou, lè w gade w wè moun nan, li fimen. Bon, sa pa anyen, menm paran l dèfwa pa menm di l anyen. M kapab di se yon bagay nòmal, menm lè ke sigarèt la li menm, li gen yon kote pou sante w li pa twò bon. Men m kapab di se yon bagay nòmal moun nan ka rale yon sigarèt, li fimen, parapò avèk peyi an li menm ki diferan, yo gade w mal. Oubyen pou yon timoun fè l Ayiti, ou fè l nan kache, se granmoun ou wè ki plis fè bagay sa yo. Men isit, jèn timoun, jèn gason, jèn demwazèl, san pè, san krent, yo rale, yo achte, yo fimen. M pa konnen, ou konnen chak sa m pran, chak pwen mwen pran, ou konnen m gen Dede bò kote m nan, si l, m pa konnen kisa l ap di, kisa l vle, ki mo pa l li vle mete pou twazyèm pwen an. Bon, pou twazyèm pwen an, pou sigarèt la, li, tout moun yo fimen l vre, men sa pa, li pa bon pou sante w, tankou lè w ap fimen sigarèt. L ap aji nan poumon w, l ap fè kè w nwa, men li pa bon pou sante w. Men isit Brezil, m wè timoun 12 an fimen, timoun 14 an ap fimen nan lari, lè w ap pase nan lari, ou wè yo gwo gòl sigarèt yo nan men yo, y ap rale. Granmoun tou, y ap rale sigarèt, men Ayiti, pou yon timoun fè l, fò w kache, fò paran w pa konnen. Pou fè sa, men isit Brezil ou fè sa nòmal, nòmal, ou fè l alèz, jan w vle nan tout la, ou chita sou plas, y ap rale sigarèt, y ap rale gòz. Men Ayiti pou fè bagay sa yo fò se kache pou kache pou fè yo, men isit Brezil, peyi a ba yo opòtinite pou yo fè tout sa yo vle. Ok, nimewo 4 kounye a. Sonje se 5 bagay m te di nou. Kounye a n ap pati pou nimewo 4 la. Ki se, sitou nan moman sa nou ye a la, moman ki fè anpil chalè, ou wè medam yo, hoo, medam yo abiye, m kapab di an detay, ti bout bagay menm nan travay ou ye, menm nan travay ou ye medam yo mete ti bout bagay, ti bout kolan byen plake. Nan plaj tou lè w ale, oh se kòmsi m te ka di w toutouni moun yo vle rete, ki nan riyèl bò lakay oubyen nan kay kote w rete, se menm bagay la. Ayiti li menm ki pa genyen, oubyen m te kapab di yo t ap pale w mal si se ann Ayiti ou te fè stil de abiman sa yo. M pa konnen kounye a Dede ki bò kote m nan li menm ki mo l ap plase, ki mo l ap plase de sa tou. Pou sa manman sot di a. Pou abiman Ayiti, si w mete yon ti bout bagay konsa, apa tifi sa la ki nan jenès, kote sa l ap ye? Bon, sitou lè w mete kolan menm, kolan plake sou ou, yo wè tout fòm kò w, sitou chofè taksi yo. Depi yo wè tout fòm kò w, y ap di, oh, gwosè bagay sa w genyen, pou manman w li ye, oubyen pou sa w la ye, yo veye tout sa yo. Men isit Brezil, yo pa veye sa, ou mèt mache ak kilòt ou sou ou, yo pa wè anyen, moun pa wè moun, paske tout moun kouvri tout tèt yo. Tankou nan moman chalè a la, moun nan konn mete yon soutyen sou li, avèk yon ti bout sanfou. L ap mache nan lari, moun pa wè l. Bon, yè pandan m t ap soti, m wè yon dam mete yon ti bagay bikini sou li, soti nan yon ba, sot frè. Ayiti, ou pa t ap ka fè yon bagay konsa, men isit Brezil pa gen bagay konsa. Ok. Kounye a la, sonje m te di nou nou pa t ap twò long. M pral pran senkyèm bagay la kounye a. M pral pran senkyèm bagay la kounye a, ki se pèse a. Paske isit, tout bagay nèt pèse. Tout bagay nèt pèse. Soti nan zòrèy, nan nen, nan lang, tete, lonbrit. Menm bagay ou pa ta panse. Sa vle di medam yo mete fè ladan yo tou. Kounye a la, m kapab di isit, jan m sot di nan kòmansman videyo a, se yon bagay nòmal. Moun pa ba w regle anyen pou yo, nenpòt sa w fè paske w lib, lib e libè. Sa ka rive, sa ka rive, gen yon paran ki di, a, pa fè sa oubyen li di de mo, li di w li pa renmen oubyen li pa dakò avèk sa, avèk kote w mete fè a nan kò w la. Men ki diferan ansanm avèk Ayiti, ou t ap nan gwo cho. Ou t ap nan gwo cho, te ka menm deyò nan kay la, jan m sot di pou koup cheve a nan nimewo 1 an. Se yon bagay konsa, m pa konnen. Kòm m te di m p ap twò long tou, m pa konnen kisa Gen de li menm ki bò kote m nan ka ap plase oubyen ap di de senkyèm bagay la ki nòmal isit. E nan peyi nou Ayiti, te ka gen gwo pwoblèm si w te fè yon bagay konsa lakay paran w, oubyen menm lè w pa t rete lakay paran w tou wi, menm lè w ta rete nan kay pa w, paran w li menm li gen dwa, m pa pral di l abandone w non, te gen dwa nan gwo pwoblèm ansanm avèk ou si w ta fè yon bagay konsa. Depi bò kote m nan, w konnen tout sa m di, fò m bay Dede di de mo tou, m pa konnen Dede li menm kisa l ap di. Fè nou manje anpil bagay pou pèse a. Ou konnen isi Brezil, moun pèse lang, pèse nen, pèse sousi, pèse tout kote nan kò men Ayiti, ou jwenn kèk grenn moun ki fè l. Men apre de sa, moun ki fè l yo wi anba kritik, yo pale yo mal men isi Brezil pa konsa, tout moun viv vi pa w jan w vle, jan w santi w alèz, jan w santi w ka viv. Se sèlman sa m t ap di. Apre sa m ap sa w di. Ok. Wi, jan w sot di a, wi, pou senkyèm nan, m ap retounen sou li ankò. Ou alèz, jan Dede sot di l la. Ou lib. Ou fè tou a kote w, ou fè, ou mete fè a, vrè di. Kote w vle. Sou dozye, m te bliye dozye a menm, Dede di dozye a kounye a. M te bliye sa vrèman vre, nan zòrèy, nan nen, nan lang, yeah, se pa manti. Ok mezanmi, sonje m te di nou m pa t ap twò long, se te 5 bagay sa yo m te vin pale nou ki nòmal isit epi Ayiti, si w ta fè 5 bagay sa yo, ou t ap gen gwo pwoblèm, ou t ap gen gwo kritik, yo t ap di w se vagabon, fi tankou gason. Alò m te kontan ansanm avèk nou pou m te pote ti videyo sa pou nou. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo.